Pandan nan tout sa ki bon, n ap di li bon, sa ki mal yo, n ap di li mal. Nou kapab di peyi nou nan yon fason, gen anpil bon bagay ladan l, men gen anpil bagay ki mal ladan l tou. Peyi Ozetazini, nou kapab di se yon peyi kote ke yo kondisyone nou pou nou reflechi, pou nou panse, yo pwograme nou, kote ke anvan nou fè mouvman nou pral fè, yo gentan konnen ki bouton pou yo peze, dekwa pou nou aji egzakteman jan ke yo vle nou aji a. Mwen kapab konprann teknoloji rive yon kote ki depase, kote anpil moun fè rankont sou rezo sosyal. Men lè w ap viv nan yon peyi ki pa pou ou, ou oblije fè pridan. Pa menm lè w ap viv lakay. Ou oblije kite lakay paske, enben, menm ti jèn yo avèk politisyen yo vin rann lavi a enposib pou lakay. Bon, ou nan peyi Ozetazini, ou dwe konprann lwa peyi a. Lè ou fè konesans avèk yon moun sou rezo sosyal, sa k pral di w moun sa w fè konesans li an, si moun ou wè nan foto a, si se moun sa l ye? E bon, menm si ke nou di a teknoloji m pral pale avèk li sou videyo, lè w ap pale avèk moun nan sou videyo, wè moun nan parèt gra, parèt anfòm. Wi! Men sa k pral di w vrè laj moun sa? E gen lwa ki entèdi lè ke ou rive avèk yon laj 18 an e pik, ou al pran yon timoun ki mwens. E pafwa li difisil pou wè timoun sa li mwens e ou menm si w pa gen ase eksperyans pou kapab rekonèt moun sa pa gen matirite, moun sa pa fouti gen laj ke li di a, enben, ou ka kankou yon prason ki koke e yo ap woule w, yo ap rale w, yo ap depòte w. Men lè ou bat kò w konsa, kounye a ou pran anba kòd. Universal Message. Mesaj inivèsèl. Universal Message. Mesaj inivèsèl.